Salut mes amours, m espere ke nou tout anfòm. Jodi an mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi a chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen an. E ou menm ki poko fè sa, m ap envite w abone ansanm avèk chanèl la. Nan videyo jodi a, mwen pote pou nou kòman mwen prepare yon poul boure. Sa e bagay ke m ap gen bezwen. Nou kapab wè pòmdetè, kawòt, piman dous, poul la akote, epis, epis mwen tou prepare, oliv, peti pwa, peti mayi, bè, zonyon, piman, mayonèz. Se bagay ke m ap mete anndan poul la, bagay ke m ap asezone poul la. So, mwen pral kòmanse pa asezone poul mwen. Men epis la, mwen melanje li ansanm avèk moutad, avèk ji sitwon. Nou kapab wè epis mwen tou prepare. M ap fè yon videyo pou montre nou kòman ke mwen prepare epis la. Mwen mete sòs sa ladan, liza. Epi, n ap mikse, byen mikse, n ap fè melanj lan. Etandone ke mwen te lave poul la ansanm avèk sèl, pou nou met sèl li fakiltatif, ou ka mete, ou ka pa mete, sa pral depan kòman poul la ye. Videyo kote ke mwen te netwaye, lave poul la sou chanèl la. Alò, si ou enterese, ou kapab al chèche li pou gade li. La, n ap kòmanse ajoute marinad la. W ap mete l tout anndan li. Tout anndan poul la pou l pran bon asid, bon epis. Poul pa m nan te yon ti jan di, mwen te pike l ansanm avèk kouto, yon kouto. Mwen pa pike po a, mwen pike anndan pa anndan pou asid ka byen antre ladan. Konsa tou ou kapab mete kirdan epi ou kite kirdan yo ladan epi ou vide asid ou. Aprè ou kite l fè yon bon tan, aprè ou retire kirdan yo. Mwen m te fè l konsa. Mete asid tout bò pye a, bò kwis la, tout anba po a. Byen mete asid, byen mete asid. Mwen di nou sa deja, mwen gen pou m fè yon videyo kote ke m ap montre nou kòman mwen fè epis mwen. Nan epis la, m pa mete magi a, poud magi, men nan marinad mwen fè pou vyann nan, mwen te bliye mansyone sa, mwen mete magi ansanm avèk poud magi. Poul mwen byen asezone. Mwen te kite l pou, mwen te asezone l nan maten, m al legliz epi mwen te fè poul boure a vè 4 è, 5 è. Alò li fè yon bon tan nan asid. E pa, li t ap myè si lè w fin asezone l ou kite l fè yon ti tan, ou ka kite l fè yon jou, demi jounen nan asid, nan marinad la. Pou l ka pran bon gou, pou marinad la ka antre anndan li. Mwen kite l chita nan marinad la. M byen pase ni kou a ni pye a nan marinad la. Kounye a nou pral pati pou bagay ke m ap mete anndan, ou di mwens akote l. Ou ka mete yo anndan l, konsa tou ou ka mete yo akote, sa pral depan. Mwen menm, mwen fè poul boure m nan de manyè diferan. Mwen mete lòt bagay anndan poul boure a. Kawòt la ansanm avèk pòmdetè la, mwen rache li konsa. Ou kapab rache li an peti de pou ou kapab swa mete anndan poul la ou di mwens pou ou mete akote pirèks la. Gen moun ki met lòt bagay tankou bannann. Mwen m mete, m sèvi ak sa nou wè m ap sèvi la, e sa yo, avèk sa yo m te deside fè pa m nan. M gentan fin rache yo. Mwen rache zonyon ansanm ak kawòt, gen mwen rache an peti de, ou kapab wè gen mwen rache an jilyèn. N ap wè sa m fè ansanm avèk tout, kote mwen mete tout. La se pòmdetè lan avèk kawòt la, mwen mete ti sèl pou l kapab gen sèl. Epi sa yon ti dlo ki gen poud magi ansanm avèk sitwon pou l ka gon ti gou. Epi mwen mikse li pou l kapab pran gou, ou kapab mete poud pwav ladan. Mete bagay pou li gen gou. mikse li. Si w mete li konsa, li p ap gen sèl, li p ap gen anyen, li p ap gou. La mwen pral fè yon sòs bechamèl. Mwen mete sòs bechamèl nan salad mwen pral mete anndan poul la. Nou kòmanse pa mete bè, ou ka mete yon kantite ki plis, mwen menm mwen mete kantite bè sa paske mwen pral ajoute mayonèz, mwen pa t vle ke li gen twòp grès. Apre sa w ap ajoute farin. Anfèt, se pa ansanm avèk sa pou bwase bechamèl la, men mwen menm mwen pa t gen e batez la pou mwen mikse li, alò, on miksè, kòm se on miksè, pou mwen pa genyen, alò mwen itilize kiyè la, menm si l gen di mal pou l te fonn farin nan, pou l pa t fè boul, li ban m anpil pwoblèm, men mwen te arive pa fonn yo, alò si w ap mikse ansanm avèk bagay la, l ap fonn pi vit. Ou kapab kite l, mete plis bè pou l gen plis grès pou kite farin nan pou l fè yon ti kwit. Kounye a w ap ajoute lèt. Apre sa w ajoute lèt epi ou pral mikse ankò, mikse, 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 mikse jiskaske farin nan fonn. Ou mikse l, ou mikse l, ou pa sispann mikse l. Kòm mwen menm se mwen ki t ap vide lèt, se mwen ki t ap filme tou sa, sa vle di m te gen di mal pou m fè tou de alafwa. Lè w ap vide lèt la, toujou kontinye mikse. Mikse, mikse. La ou fè yon ti kite l sou dife a, a fe dou pou li kapab kwit. Mete sèl, ou kapab mete pwav. Mete ti bagay pou ba li gou. Mwen menm mwen ajoute piman dous ansanm avèk zonyon nan pa m nan. Se pa yon obligasyon pou mete l. Nou wè sòs bechamèl la, nou kapab mete li nan gratine. Eseye, eseye mete l nan gratine, n ap wè bon bagay. La m mete l nan peti pwa, peti mayi, epi m te pran kèk moso pòmdetè, mwen koupe yo an peti de, mwen ajoute l nan peti pwa, peti mayi a, mwen mete sòs bechamèl mwen an epi mwen melanje l. Mwen melanje l. La mwen ajoute mayonèz, yon ti kal mayonèz epi m ap melanje. Silvouplè, pa bliye abone ansanm avèk chanèl la ki se Wenderline Joseph. N ap jwenn, m pote anpil bèl bagay pou nou sou chanèl mwen, anpil, anpil enfòmasyon. Epi la, mwen pral ajoute melanj mwen an anndan poul la. Ha! Tout moun, pifò moun k ap fè lè y ap fè l, yo mete piman dous, yo plen avèk pèsi, womaren, bagay pou fè l santi bon, mete pòmdetè, mete kawòt anndan l. Mwen menm pa m nan, mwen fè on salad konsa, mwen mete anndan li. Kwizin se sa, fòk ou pote nouvote ladan. Envante. Fòk ou envante resèt nan kwizin. Ebyen, mwen fè pa m nan diferaman. Kounye a, mwen pral ajoute pòmdetè la ansanm avèk kawòt la ke mwen te mete nan ti melanj ki gen sèl, asid. La, kounye a, m ap byen aranje yo. Jan m di nou an, nou kapab mete pòmdetè ak kawòt anndan poul la. Konsa tou kapab mete l arebò pirèks la. Mwen mete pye yo deyò, men li t ap pi bon si nou mete l anndan pou li pa twò sèk. Pye a ansanm avèk kò a, mete yo anndan poul la pou li pa twò sèk. Etan done ke mwen te gentan mete melanj la, mwen pa t ka mete yo anndan poul la. Men poul mwen an. Kounye a la, m pral ajoute piman dous, zonyon anndan poul la. Anfèt, mwen pa gentan, mwen pa t filme kote ke poul la fin kwit la. Se paske telefòn mwen pa t gen kapasite, li pa t ka pran, li pa t ka filme ankò. Se, m vrèman dezole, mes amours, genlè se yon lòt poul boure m ap refè pou nou, pou m ka ba nou yon videyo konplè. Alò, mwen fin mete tout sa yo anndan, piman dous, piman pike a, epi zonyon. Kounye a m ap mare l. M ap fè yon jan m mare l. M pa, menm filme, m pa filme kote ke mwen mare l la. Mare l an de pye ansanm avèk dèyè a pou anndan an pa sòti. M mete rès zonyon an akote poul la. Apre sa, mwen pral mete bè, mete bè tout sou po poul la, tout anba po poul la pou bè a kapab, bè a ba li bèl koulè. Ajoute bè, bè nou tou gen sèl, nou pa bezwen enkyete nou, l ap ba l bon gou. E vwala, se la m ap mete yon fen ak videyo a, m di nou sa deja, mwen pa t gentan filme a poul la apre kwison pou nou, mwen vrèman dezole mes amours. Alò, m ap di nou a trè byento, à la prochaine pou yon nouvo videyo. Ciao!